Se toujou mwen menm, n ap kontinye kote n te rive a nan videyo pase a. Kote n te pale w de widget, de meni e ba lateral. Kounye a nou pral fini avèk meni sit nou an, pou n kapab rann li jan ke sa ye la. Nou te gentan fin fè travay ki se kreye meni an. Kounye a nou pral pran menm meni sa, nou pral ajoute li nan header la, nan tèt paj la. Pou n fè sa, m p ap fè l menm kote a. Ou te ka fè l menm espas la nan gérer les emplacements, men m vle montre w li de kote yo. M klike sou personnaliser, menu, nan meni prensipal, m klike sou li. Nan meni prensipal, fò yo mande m ki kote m ap mete l. La m ap chwazi kòm meni dans tête 1. Sof ke meni sa li poko parèt, li p ap parèt sou mobil. Paske la, w ap wè li toujou rete menm jan l te ye a, men si m klike sou meni mobil, w ap wè li chanje paske sa m chwazi l kounye a kòm meni. E ladan m te mete yon sèl eleman ki se kilti. Se sa k fè nou wè sèlman sa parèt. Pa enkyete nou pou sa, nou pral fè l parèt prèske jan l ye a. Sa se jis yon egzanp li te ye pou nou te kapab wè kòman nou ajoute e retire eleman sou yon meni. Premyèman, m te di nou ka ajoute de paj, nou ka ajoute de kategori, nou ka chwazi mete yon atik, mete sa n vle ladan l. Pami eleman ke n ka ajoute yo, nou genyen paj, jan m te di an. La nou gen yon sèl paj ki kreye, ki se paj dakèy la. M ap chwazi m klike sou ajoute. Otomatikman li parèt la. Men gen yon pwoblèm ki la, se ke akèy la se li menm ki ta dwe avan, men la nou gade se li menm ki an dènye. Kòman nou ka fè sa? Nou kapab itilize souri nou an, nou klike, nou kenbe l, nou deplase l, nou mete l kote n vle a. La lè n parèt adwat, la kòm apèsi, nou wè akèy vin an premye kounye a. Jis sa w te aprann fè depi nan kòmansman paj YouTube sa, kote n te montre w deplase yon ikòn. Nou gen nan pwototip la, yon paj ki pale de tèm, nou gen yon paj ki pale de ekstansyon, nou gen yon paj ki pale de pri, nou gen yon paj ki pale de blòg. Nou ka toujou ajoute blòg la. Ann ale. Kòman n ajoute blòg la? Mwen klike nan, toujou nan meni, m ajoute de eleman e m klike sou blòg la. Otomatikman m klike, li ajoute ladan l. Men kounye a m pa vle kilti parèt. Paske kilti fè pati de blòg. Tout sa m gen pou m fè, se jis klike sou kwa sa, m retire kilti. E si m gade la, m gen, kounye a m gen 2 eleman nan meni mwen an, ki se akèy e blòg. Kounye a la, m vle ajoute lòt paj yo ke m pa genyen an. Fason m panse ki toujou mye, se toujou kreye tout paj yo dabò, fin design yo, epi otomatikman y ap parèt adwat la. Men si toutfwa, ou poko gen paj yo, pandan w ap kreye meni an dabò pou w ka kreye estrikti pou sit ou an, ou ka kreye paj yo la an menm tan. M ka chwazi di, m ap rele l tèm. Lè m fin tape tèm, m klike sou ajoute, li ajoute otomatik. M gen ekstansyon, m fè ajoute. Mwen gen pri, epi m fè ajoute. La m gen tout meni mwen an konplè. Meni sa ki konplè a, gen yon bagay ki pa mache ladan l. Paske si n gade nou wè blòg an dènye, nou wè nan pati n ap travay ladan l, nou wè blòg an dezyèm. M te montre w deja ke w ka klike glise, men gen lòt fason ki pi fasil ke w ka fè l, si w klike sou reyòganize. Lè w klike sou reyòganize avèk siy sa yo, ou kapab deplase yo. Sa si m pran, m klike sou blòg, epi m klike nan ti flèch sa, l ap desann li pou mwen. Lè m klike ankò, m desann ankò, m desann ankò. Men ann ale fè yon ti bagay ki pi enteresan toujou. Se vre ke nan pwototip la, m pa genyen l, men m vle, nan pwototip la m pa genyen l, men m jis vle montre w posiblite ki genyen ladan l. Ann di ke lè m parèt sou blòg la pou l ka ban m rès kategori ki anndan blòg yo. Kòman m ka fè sa? Pou m fè sa, m ap toujou tounen nan pèsonalize, anndan meni an. Mwen, ok, lè m fin tèmine, pou m ka fini, m klike sou ajouter des éléments. Nan ajouter des éléments, m ap chwazi pito ajouter des catégories. M ka chwazi ajouter des tags tou, des étiquettes. M jis klike sou li, m ap chwazi culture, m ap chwazi musique, m ap chwazi tourisme, m ap chwazi sport, m ap chwazi football, peinture, actualité. Men si n ap gade, li pa parèt byen ditou. Li vin plen tout meni an, se pa sa n vle. Li t ap byen ke tout parèt menm jan avèk sa. Lè n parèt sou blòg, ke tout sa yo parèt anndan sa. Kòman n ka fè sa? Zoume pou w kapab wè. M pran culture, m fè yon ti avanse l adwat. Lè m ajoute l adwat, l ap parèt anndan l. Sa vle di, li jere yon otè. Men anndan kilti toujou, m pral fè avanse pi rapid, pi lwen, m antre, m gen mizik. Mizik anndan kilti. Anndan spò, mwen gen foutbòl, m ka ajoute foutbòl. Anndan kilti toujou, m ka gen sa ki rele penti. Vwala. Tout sa yo fè pati de kilti. La nou gen yon lòt meni ki reyaranje ankò. Sa se tout sa w kapab fè avèk meni. Ankò m di w, li toujou depann de ou menm. Men mwen ankò fè yon lòt bagay ki se mete tout bagay an òd alfabetik. M kapab toujou pran sa, m deplase l, mete jis, m gen aktyalite ki nan menm nivo avèk kilti, e m gen touris ki pral toujou vin nan menm nivo avèk aktyalite, spò nan menm nivo, e vwala m gen sa ranje. Ann gade kòman l ap parèt. Ban m pibliye l, pibliye, fonksyon aktyalize. Ok, si m parèt la kounye a, nou wè nou gen accueil, nou gen thème, nou gen extension, nou gen prix, men adwat lè n parèt sou blog, nou gen rès meni an k parèt. E si n parèt sou kilti, nou gen sa ki gen mizik e penti, lè n parèt sou spò, nou gen foutbòl. Sa se yon egzanp de kòman w ka travay avèk meni sit ou an. Jiska prezan pou antèt la nou klè avè l. Men gon lòt ti bagay ki se pye de paj la. Kòman nou pral travay pye de paj la? Olye ke n travay li la, dabò nou pral travay avèk widget la. Avan menm, ann gade espas sa nou gade la, li twòp, ann tou fini l on fwa. Nou retire l, nou prale dirèkteman sou jeneral. Lè w rive nan jeneral, ou prale kote ki make mise en page. Nan mise en page, kote ki make espace entre zone et contenu. La sa ou jis redwi a 0. E la, m pa gen maj sa ke nou t ap gade la ankò. Vwala. Ann pibliye pou n al travay avèk pye de paj nou. M klike sou accueil, nou wè la li kole, li vin nòmal, jan ke pwototip lan ye a. Dabò m te di nou, chak sa yo nou gade la a, nan pwototip la, chak sa yo se yon widget. Gon widget 1, gen widget 2, gen widget 3. Sa yo mande anpil tan pou fè. M ap fè yonn ou de egzanp epi ou menm w ap pran tan pou kapab fè rès yo, paske m pa vle videyo a twò long. Ann ale. Pou n fè sa, premye bagay m ap fè, m prale nan tableau de bord. Lè m ale nan tableau de bord, m te ka klike sou widget dirèkteman la. Men ann ale dirèkteman nan chemen nòmal la. M ale nan widget. Sa, m gen 3 widget ke m vle itilize pou m fè l. Premye widget la ap gen yon logo avèk yon ansanm de ikòn pou social media. Epi m gen yon lòt ki gen yon ansanm de lis de cours, epi lyen itil se menm bagay la avèk sa. M ka fè youn ou de epi ou menm w ap fè rès yo pou kò w. M panse w kapab. Nan widget, m te travay avèk ba lateral deja, nou pa bezwen travay avè l ankò. M pral nan widget zone 1. Ou te ka chwazi nenpòt nan yo. La m ap chwazi nan widget zone 1. Anndan widget, m chwazi ajoute, premyèman, m gen yon imaj ke m ka ajoute. Anndan yon imaj, kòm m gen logo a deja, m pral pran nan medyatèk, m chwazi logo a. Fine. Lè m fin klike sou logo a, m gen plizyè opsyon, m ka jwe avèk imaj yo. Tout sa ke m te montre w deja nan Gutenberg, kòman itilize yo, kab fè yo la. M ap chwazi mete l alinye, santre. La li santre. Menm si w wè anyen pa fèt, li santre. Dezyèm bagay m gen, m gen yon ansanm de lyen social media. Pou m fè sa, m klike sou ajouter un bloc. Anndan blòk la, m tape nan recherche social, ikòn rezo sosyo. Lè m klike sou li, men sa l di m. Klike sou siy plis la pou kapab ajoute yon rezo sosyo. M ap klike sou siy plis la. Premyèman, m gen LinkedIn. M klike sou LinkedIn. Pou l aktive, fòk ou dabò mete yon lyen. Kòm m pa gen lyen, m ap jis mete yon lyen mò, dyèz, m aktive. M klike sou siy plis la ankò. M gen Twitter. Vwala. Klike sou ikòn nan dirèkteman, m ap gen aksè mete lyen Twitter a. Men la m pa gen lyen, m ap jis mete yon lyen mò. M klike sou aplike. Dènye ki se Facebook, m klike sou siy plis la ankò, epi m tape Facebook. Vwala. Epi m tape Facebook, m fè menm bagay la. Sinon, li p ap aktive. Si w pa mete anyen anndan an la, li p ap parèt sou paj ou an. Se pou sa m fè sa. Kounye a, koulè yo. Si n ap gade nan design nou an, nou gen yon koulè inifòm. Nou pa gen yon koulè pou chak. Kòman m ka fè sa? M kapab klike sou tout blòk la. Adwat, m gen aksè a tout sa yo ke m ka itilize pou li. Men nan tout sa yo m gen aksè pou li a, men sa m ap fè. M ap klike dirèkteman sou stil la, m chwazi, m di valè pa defo, koulè ikòn, m ka chwazi yon kenbe tout koulè ikòn yo blan. Epi m chwazi background nan, aryè plan an ki se menm koulè tèm nan. Vwala, yo parèt konsa. M ka chwazi jwe avèk espas la tou. Lè m klike nan espas blòk, wè. Vwala, m jwe avèk li la, epi li chanje l la. Tay la, ou ka chanje l pou fè l jan w vle, nòmal, pitit, etsetera. Ou ka klike sou sa, m jis alinye adwat la, m di justifier au centre, ou menm chwazi aligner centré. La, si m mete l santre, l ap pran paj la dirèkteman, men ann kite l alinye ansanm avèk logo a. La, nou fin kreye widget la. Tout sa w gen pou fè, ou fè l la. Kounye a, ann ale pou al pran widget sa pou n kab mete l nan pye de paj la. Pou m fè sa, m ap prale sou paj dakèy sit mwen an. Pou m rive sou paj dakèy sit mwen an, m ap prale sou pèsonalize, m prale nan pye de paj. Pye de paj, epi la, n ap wè m pa gen anyen la. M deplase zòn widget 1, pa bliye, anndan widget, m te pran zòn 1 pou m te mete tout sa ki gen rapò avèk premyè pati an. Lè m deplase l, m mete l, vwala. M bezwen apèsi an, m jis make sa, e si m desann, m wè li parèt nan mitan. Èske se sa m vle? Ann gade. Vwala. Èske se sa m vle? Pou mwen, pou lenstan, sa va. Nou ka toujou jwe avè l aprè, pa bliye ou ka jwe avèk alinyeman an, men pou lenstan, pou mwen menm, sa mache. Se jis pou demonstrasyon, pa bliye. Epi, m ap kontinye avèk dezyèm nan. Dezyèm nan, ki se yon ansanm de lyen ki rele dabò liste de cours. Pou m fè sa, premye sa m ap fè nan lyen, m ap ajoute yon paragraf oubyen yon tit. M fin ajoute yon tit. Nan tit la, m ap ajoute l, chanje l an H3. M ap rele li Liste de cours, voilà. Anndan liste de cours, m pral fè yon list. Lis la, lè m klike la, m jis tape list pou m ka fè lis la parèt. Klike sou list, m pral jis mete sa m bezwen yo. Ann gade sa k te ekri, m gen WordPress, thème, extension. Voilà, m ap tounen la, m di WordPress, m fè enter, li kreye yon otomatikman, m di thème, epi m gen extension. Voilà. 3 sa yo, yo parèt konsa. Si m gade nan pwototip la, m gen sèlman tit la ki parèt an koulè. M ka chanje l la tou. M jis klike sou sa, adwat la, la m di tèks nan koulè tèks. M chwazi koulè tèm nan. M pa gen anyen m ap fè ankò pou lenstan. M jis fè mettre à jour. M klike dezyèm widget, m deplase l, mwen mete l. Lè m fin mete l, m gade apèsi an kòman l parèt. Vwala, m gen yon bagay konsa. M ap fè 2 sa yo jan m di w la, ou menm ou al pran tan w pou fè twazyèm nan. Twazyèm nan se menm bagay la, ou jis pran, ou replike l, pa gen anpil travay ke sa. Men sa ki enpòtan kounye a, n ap gade koulè sa nan pwototip la. Nou gen yon koulè grize la. Si m al pran koulè a dabò, m kapab alèz anndan fichye a. M gen, m klike sou li, m kopye l pou m tounen nan pèsonalize. La m gen yon ansanm de bagay ke m ka fè avèk tout pati a. Si m fè rangée du milieu, sa se tout sa k genyen rapò avèk espas sa. Pye de paj ou an ka gen 3 nivo. Sa se yon nivo, sa se yon nivo, e gon lòt nivo ka mete la ankò. Men l ap travay avèk 2 nivo nan pati sa. M travay avèk nivo sa. Pou n kab mete aryè plan an, n ap klike sou pèsonalize. La n ap travay avèk ranje milye a sèlman, nou klike sou li. Nou pral nan design, epi kote ki make aryè plan. Nan aryè plan la, aryè plan de la rangée, m jis klike sou li. M chwazi met koulè a la. M te ka chwazi yon koulè la dirèkteman, men m gen F1, F1, F1 ki se koulè ki nan design nan. M ap respekte l, m aplike l. Lè m gade, li vin parèt konsa. Aprè sa, ou gen opsyon nan design toujou pou chanje tout sa k gen ou wè la. Ou ka chanje tay yo, ou ka chanje koulè tit yo, ou ka chanje tout sa w vle anndan an la, nan pou ranje a. Ou ka chwazi pou tout ranje yo gen menm tay, menm espas antre yo, etsetera. Tout sa nou te fè, nou prèske nan pati pèsonalize a. Nou dènye pati la, nou gen tit la. Kòm pye de paj, nou gen tout dwa rezève epi nou gen kou WordPress. Sa se pati sa ki te pi enpòtan pou mwen. Nou kab montre w kòman ou kapab fè l lè ou gen non an sit lan parèt la. Li menm li pa ekri manyèlman. Se pa ou menm ki chwazi ekri l, ou jis al pran l yon kote. La premye sa m ap fè, m ap gade m gen tout dwa rezève, m ap pran l, m pa al pran tan ekri l, m fè kopye. Anndan an la, tout dwa rezève. Vwala, m ap retire kou WordPress paske m pa vle l ekri manyèlman. M ap jis mete tire a pou lenstan. Gen yon kòd kou toujou, se toujou kòd kou yo. La nou gen theme author, se moun ki fè tèm nan. Lè w ap kreye yon tèm, ou bay yon otè, ou bay yon ane de kreyasyon, ou bay yon vèsyon, etsetera. Men sa yo pwopoze m la. Pa egzanp, m ka chwazi current year, m ka chwazi site title, e m ka chwazi theme creator. Sa se yon egzanp. La m chwazi site underscore title. M pa fè anyen ankò. Menm si m ta fa chanje non sit mwen aprè, l ap toujou gen menm nouvo tit ke m ba l la. E otomatikman nou wè tout dwa rezève kou WordPress. Men an design pati a, m jis klike sou sa, sou modifye, epi m ale nan design. Nan lè m ale nan design, nan pati ki make aryè plan ranje a, m jis seleksyone pati a. Men sof ke la nou genyen copyright la ki toujou agoch. Anplis ke li agoch, li menm li gen yon lòt koulè nwa ke nou bezwen l an blan. M klike dirèkteman sou a pati adwat li an la. M klike sou li. Lè m fin klike sou li nan design, m pral chwazi koulè a. Couleur de la police. Koulè a li vin an nwa la, m bezwen li blan. M klike sou blan, men o sivòl, kijan m vle l? Lyen inisyal, m ap toujou kite l blan. Si te gen yon lyen ladan l, m ap toujou kite l blan. Epi lè li, m sivole l, li vin parèt an vè. Men la m pa gen lyen, malerezman, ou p ap ka wè l, men se sa. M ap santre li, m santre, m jis klike sou pati sa, m vin pa fè l parèt o sant paj la. Epi se sa, sonje ou menm w ap gen pou fè sa. Si w bloke, jis poze kesyon nan kòmantè, n ap ede w. Oubyen antre nan Discord nou an, n ap ka diskite pi rapid, pi byen. Ok, nou fin pibliye tout bagay. Nou fin kreye yon paj dakèy, men si n ap gade chak fwa nou antre sou sit la, nou wè se toujou atik yo nou wè olye ke nou wè dirèkteman paj dakèy la. Gen de fason nou ka aktive sa. Premye fason nou ka fè sa, nou prale sou tableau de bord la. M p ap fè l la, m ap jis montre w kote pou fè l. Epi m ap prale nan reglaj. Lè m ale nan reglaj, m prale nan lecture. La m te chwazi dabò pou m te ka pran paj datik yo, m te chwazi kòm blog la. Men m ka fè sa yon lòt kote ki pi rapid toujou. M ap tounen sou paj dakèy la. Lè m tounen sou paj dakèy la, m prale nan pèsonalize. Prèske tout tem gen opsyon sa. Lè m desann, la adwat kote ki make réglage de la page d'accueil. Lè m klike sou réglage de la page d'accueil, m gen menm opsyon prèske m gen lòt bò a. Èske se dènye atik yo m ap mete kòm paj dakèy la? Oubyen èske m ap gen yon paj statik? La nan ka sa nou gen yon paj statik ki se paj dakèy la. Lè m klike nan akèy la, pa bliye n te kreye yon ansanm de paj kòm ekstansyon, pri, tèm, etc. Tout sa yo se ansanm de opsyon ke ou ka chwazi kòm paj dakèy ou. Ki se akèy, n ap wè tout sa ke n te fè nan akèy la pou sit nou an parèt konsa. E lè n fini, m jis fè pibliye. Vwala. Nou gen nenpòt lè nou aksede a kourwordpress.net, n ap wè yon paj dakèy konsa. M panse pou mwen m satisfè. M espere sa se menm bagay la pou ou. E si ou menm ou ta gen difikilte jiske la pa rapò tout sa ke n fè yo, pa bliye m di w ka poze kesyon nan kòmantè. Sa se 1. Dezyèmman, nou gen yon Discord kote ke nou kapab entèraji dirèkteman avèk nou. N ap reponn pi rapid. Mwen menm, se tout sa m te gen pou m te pataje avèk ou nan videyo sa konsènan paj dakèy, konsènan pye de paj, kòman w konfigire li, e meni, kòman n parametre meni yo, kòman n kapab jere espas ki gen antre kontni yo e antèt paj la, etc. La m santi jiskaprezan sa reflete pwototip ke m te kreye la. Pa bliye pataje videyo sa avèk yon zanmi w, konsa w kapab sipòte nou, epi subscribe. Mwen m ap ba w randevou nan pwochen videyo a pou m montre w kòman w kapab pran menm sit sa pou voye l ba yon lòt moun ki yon lòt kote pou l kapab wè l. Menm mwen menm ou ka voye l pou mwen, konsa m ka di w kisa m panse. Jiskaprezan jan m di w la m pa gen anyen pou m kapab pè de travay ke w fè a, paske ou fè l, li byen, li bèl. N ap randevou se pou yon lòt videyo. Mwen te kontan avè w. A la pwochèn.